Blank, Kamouflay, Wozoma, ak pase. Gade mesye. Epa m ap chache Blank anlè a m pa wè l. Nou apèsi Blank pou mwen? Mwen, Kamo, kot, ki bò apèsi Blank? Rete. Ou serye nèg? Jèn jan lè i vin nan Gonayiv, mache. Talè, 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 talè. Mesye a vle di, pa la. Fò ta di lè nou kanpe la m wè Blank pase la wi. Woy mesye nou pa ta sipoze fon bagay konsa. Ou serye de sa w di a? Serye wi. Apèn nou vini Gonayiv la Blank pa konn ni anlè, ya konn ni adwat, ni agoch. La, la. I fè la. Mesye nou pa serye mesye. Kòman i jèn ti nan pa la ke se kouri kou ale wi. Mesye, antouka, fè youn nan kote yo frè m. Petèt wa jwenn li. Wa jwenn li la, degaje mache nan Gonayiv. Sa vle di pou nou vin pèdi Blank isi a la nèt? Nou k pi sòt mesye, m pa t ban nou sa pito. Men ou menm tou antanke granmoun ou ta kenbe pye a Blank monchè. Ma ou fisèl nan pye. Ou konn ki bò vini, ou konn Blank renmen mache monchè, ou ta kenbe pye a. Enben, ay gade, fè anba frè m, fè anba. Li kite kite apre. Nou tou de m frape ansanm. Blank! Bon sa Blank. Ou pa tande m ap rele w kout don lan. Ou vin nan Gonayiv la bòs. Ou pa konn anyen nan Gonayiv, m kite w nan kay la w soti, w ap soti w pa menm ka vin di m sa menm. Kòman m sou moun anpil la? Epi konn jan w ap pale ak m tande papa. E pa lenbe n ye la tande. M pa di w deja. Jènjan m p ap kite l lenbe. Tout kote m fè. Fò m fè wout ak jènjan. An atandan m Gonayiv nan andeyò Gonayiv, m on ti grenn toujou m rele l. M ap eseye jènjan m. Lè m rive lavil la pou m pran pou m twòp pou lavil la. Pou m twòp pou lavil la. Epi mwen apre pale konsa, wè se koze m t ap koze. An, on jèn jan w te ye la? Epi w rele jèn an jan m lè ou pa di m kenn mo kounye a w vin di se jèn jan w te ye a, on jèn jan m pa pè. Epi w rele m jèn jan m la, ou pa di m anyen, ou pa di m byen kounye a ou bezwen jèn jan. E a konsa moun jèn jan tande. Woy! C'est ma façon de causer. Se kisa? C'est ma façon de causer. M pa tande non. C'est ma façon de causer. Sa w di m la a? E kòman koze sa ye la menm? Mon jeu est dans ta jeu. Epi je koze.